Kounye a bèf sa yo, se yo menm k ap fè travay la. Se yo menm k ap fè travay la. E yo di m yo konn gen non tou, nou pa ba yo non? Hein? Towo. E la nou nan komin Kòniyon Granbwa, nan pi presizman nan Latwazon. Se la e nan chan kann. Nan chan kann, mesye ap moulen. E yo nan kann nan yo ap moulen. E patizan kòman w ye frè m? E ou menm k ap bay kann nan la? Ayayay. Se konsa sa ye. M pase la avèk po m pou yo plen dlo kann bon mwen. Sa vrèman, vrèman bon. Dlo kann nan bon, li bon pou anpil bagay. E men kisa n ap fè avè l? Rapadou oubyen? Rapadou. Men lontan yo te konn plis, te konn gen plis kann lontan. Sa k pase kounye a? An, manke bèf. An, ok, ok, ok. An, ok. Men, e bagas kann nan, kisa nou fè avè l? E vre? An, ok. Lè, men, tankou pa egzanp, apa de bèf la, gen lòt moulen ki fèt a motè, wi? An, an wi, wi, lè li l ap chè vrèman. La, ou menm ki pa nèg mòn, ou p ap konn bagay konsa, si w pa fèt andeyò, si w pa leve andeyò, ou p ap konn bagay konsa. La, se Kòniyon nou ye la. Se Kòniyon. La, se ap prepare pou mwen la. Y ap prepare pou mwen la. Pa gen pwoblèm, mèsi. Men, tankou moulen sa, li, chak ane nou repare l. Men, talè, lontan te konn gen pi gwo kann. Moun yo plis plante pwa. Ok, pase lontan m konnen te konn gen tankou, lè w ap fè tande la fanmi Sanon, gwo la bagay, anpil tè. Moun sa pa plante kann ankò non, fanmi moun sa yo prèske fin mouri. Ok, ok. Li toujou gen kèk ti grenn toujou. Ah, ok, sa se moul rapadou a nou prepare la. Wi, rapadou nou prepare. Vin, lè w vin, vin wè pou wè rapadou an. Dakò, la, nou antre nan, la se fou a. Sa e fou a. Wi. Sa se fou an, sa se fou an. Wi, sa e kote y ap foure dife. Ok, nou met dife a la. Wi, nou foure bwa la. Ok. Lè n fin, sa se rapadou an. Rapadou a n ap mete. La e rapadou a n ap mete la. Wi. N ap prepare rapadou a la. Prepare l la. Men ak kisa nou fè rapadou a? Bon, nou fè a sann, nou mete sann a konpozisyon nou kounye a. Wa goute. Men talè, nou talè, nou filozòf wi. Non, men nou filozòf. Nou abitye ladan. Depi kilè w ap fè, depi kilè w ap fè rapadou? Depi, bon, nou gen depi nan tan nou timoun, depi nou papa nou te la, nou te konn nan moulen avè l. Ou menm ou se la fanmi kiyès? La fanmi Jeanne, Doricin, Louis Jean, Ah, ok. Louis Jeune tou, pa Louis Jeune. Wi, wi, non, Louis Jean, Louis Jeune, Louis Juste. Wi, Louis Juste, menm pati a tou. Menm pati a. Wi. Sa vle di ou menm ou la w ap ba yo rapadou. Ba yo rapadou, ba yo rapadou. Amèn, amèn, amèn. M apresye sa, sa fè plezi. Wi, men tankou yon brik rapadou konsa, konbyen nou ka vann li? Bon, sa e ka ka di w byen, li chè wi, ka, Ok. Sa w ap met sa nan valiz ou. Mèsi, mèsi. Wi, sa, non, mwen menm m toujou di nèg sa, Ernest Camille, nèg andeyò ki toujou ap moutre sa peyizan ap fè. E peyizan yo vrèman apresye ti travay mwen, mwen menm m apresye nou tou. M apresye nou tou paske sa n ap fè a, sa n ap fè a gen gwo valè mesye. Sa, la se, la se, sa e kannòt la, se la nou. N ap prepare sik la. Sa se siwo a k ap bouyi. Wi. Sa se siwo a k ap bouyi la. Wi. Sa se, nou rele sa chodyè. Amèn, amèn, amèn. Se byen, bravo, bravo, felisitasyon. Men, konbyen tan chodyè sa la? Li la anpil tan. Pa egzanp. Chak ane nou prepare l. Yo resire l. Yo resire li, nou prepare l. Yo resire a siman. Ah, ok, ok. Ok, ok. Men li la lontan. Ok. Non, m apresye sa. M dakò. Non, wi, atann. Wi, wi, nou te nan fineray, nou, kounye a, jodi a la, m pase wè nou la, paske yo di m, m wè bèf yo ap moulen la, m di fò m wè sa k ap moulen an. Non, mwen m wè sa k ap fè ak moulen an. Mèsi pou mwen, mèsi manmi cheri. Sa se dlo, sa se, wè, nou wè. Sa, nou, nèg moun k ap pran pòz yo, men yo pa moun mòn nan, men sa k bèl la, men sa pral ba w lestomak. Manmi, sa bay lestomak. Dakò, pa, pa. Epi li bon pou tout bagay. Li bon pou vann tou. Wi. Ou gon move grip ou toufe. Ok, ok. Bravo, bravo. Mwen apresye nou anpil, mesye. Mwen menm, Enben bon, pa gen pwoblèm. Chak ane, mwen renmen lè nou On sèl la, m pa t on sèl la, manmi cheri. Manmi an te vle ban m plizyè, men mwen se on sèl po m gen. La, jan m di nou la, nou nan yon bitasyon la. Sa se yon bitasyon chan kann. N ap gade chan kann. E finalman, e moun sa yo manke ankadreman. Yo manke ankadreman, yo ta travay, paske sa k ap fèt la se yon gwo bagay. Nou pa wè sa lontan. Nan komin nan nou pa wè l lontan, men jodi a la n ka di w mwen menm m santi m kontan. M santi m vrèman kontan, m santi m sa k ap fèt la. Sa se yon bèf ki fatige nan towo yo, sa se youn ki fatige, li fin manje l fatige, li ap repoze l, e pou l al reprann travay ankò. Jan n ap gade la, se anpil anpil moun, bèl bagay, bèl bagay k ap fèt, bèl bagay, bon bagay. M apresye sa, m apresye sa. Dakò, mèsi, m apresye sa. M apresye sa. Non, mwen kontan. Mwen renmen sa, mwen renmen travay k ap fèt la. Mwen renmen travay k ap fèt la. Paske sa, fò filozòf, ou konn li, ou konn li pa w. Men sa, se fò filozòf. Non, fò filozòf ou konn fè sa. Wi, sa. E sa w di, papi. Ou ka konn li. Men sa w fò filozòf. Non, sa fò filozòf. Paske si w pa aprann sa, ou pa ka fè l. Ok, ok. Men tankou, pa egzanp, tankou m wè Plato Santral, Mibalè, te toujou gen bagay sa yo. Wi, wi. Yo men yo fè siwo a. Men avèk siwo sa ou ka fè kleren. Wi. Ou ka fè wonm. Ou ka fè wonm. Ok, ou fè rapadou. Wi. Amèn, amèn, amèn. M apresye sa, mezanmi. Fanmi mwen, m apresye nou anpil. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, m renmen sa k ap fèt la, m renmen travay la. Sa vle di, sa. Si te gen posiblite nou te jwenn on moulen ki pwofesyonèl, li t ap pi bon pou nou menm. Amèn. Wi, nou konnen sa, nou konnen sa. Jan n di a, nou nan Kòniyon. Sa se moul rapadou yo. Sa se papi a k ap manje kèk kiyè rapadou. Ay, papi a k ap manje kèk kiyè rapadou. Non, mwen, m apresye sa, m apresye sa, m apresye sa. Non, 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 non. Si. E mwen k ka di nou sa pou n fè pou mwen la a. Sa vle di manman m, manman m pa pote l byen, yo di m fò m te pot rapadou. Men nou ban m rapadou. Hein? Hein? O wi, m gen rapadou, m gen siwo. Hein? Monchè, travay sa k ap fèt la, anpil nan yo se gran gran papa yo yo te leve k ap jwenn yo ap fè, yo menm yo leve ladan l, menm jan pa egzanp timoun sa, mesye sa nou wè ki ap pase kann nan, yo menm yo jwenn papa yo ap fè, yo jwenn paran yo ap fè, yo menm yo fè l tou. Se menm travay la. Sa vle di se menm, se an te ka di se yon sòt de jenerasyon. Ok? Pa egzanp, se de moun ki travay di pou leve pitit yo, se de moun ki fè anpil, anpil efò pou kapab leve pitit yo. E nou wè kòman, pa egzanp, lè timoun yo soti isi, yo rive lavil, fò yo sonje kote yo soti. Fò yo sonje ki travay papa yo te konn fè pou kapab peye lekòl ba yo. Anpil ladan yo filozòf, paske yo gen pitit yo filozòf, yo gen pitit yo gwo sesi, men se gras avèk travay yo ap fè a. Yo leve, yo jwenn paran yo ladan yo menm, yo leve, yo jwenn ladan, se sa k rele diyite. Yo travay avèk diyite pou bay lavi, pou fè moun kapab benefisye dan travay yo fè. Mèsi enfiniman avèk nou tout, nou chak. Mwen remèsye nou anpil fanmi m yo. Mèsi anpil. Sa a se tout kann ki gentan koupe. Se tout kann ki gentan koupe. Boukan Bwapen rete, m te ka di, nan zòn ki bay anpil kann. Moun yo, lè yo fè kann konsa, e pa egzanp, genyen ki manje kann nan vann li, manje l kale, genyen ki fè rapadou, genyen ki fè siwo avèk yo. Ok? Men kòman sa ye. Nou remèsye nou tout e nou chak ki t ap swiv li. Moun, gen anpil moun ki konnen nan abitasyon nou ya. Nou nan zòn dèyè antèn Natcom nan, nan zòn lekòl ICO, nan Latwazon. Mèsi.